Gen anpil moun ki kwè ke gon levanjil dyab nan lari a, gon levanjil demon nan lari a, kòmkwa si fanm nan konn dirije sèvis, si l dyakonès, pwofetès, si l konn dirije jèn, lè l ap konsakre l pa danse kola mari l. Gen nèg lè l pral preche l pa danse kola madanm ni. Nèg la pran yon dra, l pran atè pou li, sa k pran kanape, sa k pran ti kabann timoun, sa k pran do kay pou yo, kòmkwa pral konsakre. Bon, sa ka rive yo konsakre, men m ba w garanti, e pa nan Bondye yo konsakre lè sa a. Paske Bondye pa gen anyen l pral fè ki kontrè a sa l di nan Bib. Lè nou li Korentyen 7, vèsè 3, 4, 5, 6, 7 avèk swen, Bib la di literalman yon gason pa ka fè sa l vle ak kò l, men se madanm ni. Yon fanm pa ka fè sa l vle ak kò l, men se mari l. Pwen! Cela veut dire quoi? Dès qu'on est marié, on n'est pas maître. Je dois dire avec beaucoup de précision, on n'est plus maître de soi-même. M ap redi sa m di an. M ap di l pou tout moun marye ki vle fè levanjil k ap koute m la. Tout moun ki marye ki vle al nan syèl k ap koute m la. Tout moun ki marye ki pa vle fè kòve nan pwotestan k ap koute la. Depi w marye ou pa mèt tèt ou. Lè w bezwen lage je fèmen de gidon nan sèvis Letènèl, ou pa marye. Lè w bezwen marye oubyen lage de gidon o sèvis de Dye, ou pa marye pwen boul. Bib la di otomatikman w marye, kò w se pou madanm ou, kò madanm nan se pou mari a, ou pa ka fè sa w vle a kò w. Ou pa ka fè sa w vle a kò w vle di kisa? Se pa ou k mèt kò a. Donk on fanm, sa m poko janm konprann anndan legliz, on fanm ki gen mari l, mari l legliz. Bon si mari a pa legliz, si madanm nan pa legliz, sa m ka konprann yon lòt jan. Sa gen dwa rive yon madanm pa legliz, yon mari pa legliz, sa sa son lòt deba. Si youn legliz, lòt la pa legliz, yo te gentan marye nan mond lan, oke se youn ki vin konvèti, la gon lòt apwòch. De moun yo legliz, youn anvi lòt, youn pa ka touche lòt. Nèg la plenyen nan kay la, l move, l pa manje, frape pòt byen fò, kisa l ye, dèyè yon lanmou l ye. Men yo tèlman gwo po tou. Humm fanm nan kouche l ap detire, l ap vlope a yon dra, l pran yon zòrye l foure nan fouk li, ou konprann, epi nèg la la l kouche kote l. Daprè m gon bagay m dwe w di, m poko janm konprann kijan yon gason fè kouvri a yon dra, pou jan dra lou. Mwen eseye kouvri a dra m pa ka kouvri avè l. M wè dra a lou anpil, dra a peze kò m, li lou. Humm on nonm pa ka gen fanm pou l ap kouvri a dra. Ki jan l fè kouvri a dra a? M poko janm konprann on fanm ki met tèt li sou on zòrye pou jan zòrye di. Pa lestomak mawon fanm pa ka la, bra tèt li la, kwis li la, pou on fanm met tèt li sou on zòrye. Kesyon nou benyen konsakre a, pawòl nou benyen konsakre a, sijè nou benyen konsakre a, nou bay mari nou do ki bezwen nou an, nou bay madanm nou do ki anvi nou an, s on levanjil anatèm, s on levanjil dyabolik, s on levanjil demonyak.